I pray that this message will do you well. I pray that this message will bless you, will help you to carry on the journey that you have before you. Si w ap tande mesaj sa sou YouTube, sou Instagram e sou Facebook, priyè mwen se ke pou mesaj sa fè w byen. Se pou mesaj sa fè w du bien. Se pou mesaj sa beni w. E pou mesaj sa ede w nan kous lan ke w ye an. Amen. Nonb chapitre 14. Numbers chapter 14. Nonb chapitre 14, 1 à 10. Toute l'assemblée éleva la voix et poussa des cris, et le peuple pleura pendant la nuit. Tous les enfants d'Israël murmurèrent contre Moïse et Aaron. Et toute l'assemblée leur dit : Que ne sommes-nous morts dans le pays d'Égypte, ou que ne sommes-nous morts dans ce désert ? Pourquoi l'Éternel nous fait-il aller dans ce pays où nous tomberons par l'épée, où nos femmes et nos enfants, petits-enfants deviendront une proie ? Ne vaut-il pas mieux pour nous retourner en Égypte ? Et ils se dirent l'un à l'autre : Nommons un chef et retournons en Égypte. Moïse et Aaron tombèrent sur leur visage en présence de toute l'assemblée réunie des enfants d'Israël. Et parmi ceux qui avaient exploré le pays, Josué, fils de Nun, et Caleb, fils de Jephunné, déchirèrent leurs vêtements et parlèrent ainsi à toute l'assemblée des enfants d'Israël. Le pays que nous avons parcouru pour l'explorer est un pays très bon et excellent. Si l'Éternel nous est favorable, il nous mènera dans ce pays et nous le donnera. C'est un pays où coule le lait et le miel. Verse 9, verset 9. Seulement, ne soyez point rebelles contre l'Éternel et ne craignez point les gens de ce pays, car ils nous serviront de pâture. Et nous, non, ils n'ont plus d'ombrage pour les couvrir. L'Éternel est avec nous, ne les craignez point. Verset 10 pour en finir. Toute l'assemblée parlait de les lapider. Lorsque la gloire de l'Éternel apparut sur la tente d'assignation devant tous les enfants d'Israël. Parole du Seigneur. Parole du Seigneur. Amen, amen, amen. Si w se moun k ap veye bouch Bondye, ou gentan sispèk where I'm going, right? Si w se moun k ap veye bouch Bondye, ou gentan sispèk. Semèn dènyè, nou te di take courage, right? Semèn dènyè, nou te di pran kouraj, pa vre? Ebyen, maten, nou di soyez des braves. Oh, oh. Soyez des braves. Be brave. Be brave. If we want to define brave, we say that it's ready to face and endure danger or pain, showing courage. Second chance. Ready to face and endure danger or pain, showing courage. Prêt à faire face au danger, aux douleurs, démontrer courage. Amen. Être courageux dans les combats devant un ennemi. Oh, oh. Se definisyon m ap ba w la, wi. Être courageux devant le combat, devant un ennemi. Be courageous to the battles before your enemy. That's been brave. Semèn dènyè, nou t ap pale de les enfants d'Israël ke Dye te fè pwomès, pa vre? God had made promise to the Israelites that he will give them the Canaan. Dye te fè pwomès pou l te ba yo Kanaan. Semèn dènyè, nou te di w, yon bon lidè ou planifye. Semèn dènyè, lè nou t ap pale de kouraj, nou te di w se yon demonstrasyon de lafwa. We said courage is demonstration of faith. E maten an nou vin di w se pou brav, yon moun ki brav se yon moun ki kouraje. Sa vle di yon moun ki brav se yon moun ki demontre lafwa. Ah, my God. Yon moun ki brav, no matter what sitiyasyon k prezante, ou rete fèm. Ah, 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 ah. Yon moun ki brav, amen, ou kapab afwonte les difficultés, no matter what. Amen. Yon moun ki brav, come on then, someone that's brave, you be able to face any difficulty. Ah, my God, you're gonna go through whatever that's set before you. Ah, that's showing bravery. Oh my God. Yes. Semèn dènyè, nou te montre w ke les enfants d'Israël al parcourir. Y al parcourir e Kanaan. Lè yo retounen selon ke sa Moyiz te di yo, yo retounen bay Moyiz rapò egzakteman sa yo te wè. They came back and told Moses exactly what they saw. They were not lying when they saw the son of Anak. They were not lying when they saw the giants. Oh my God. Yo pa t ap bay manti lè yo te di e ke Amoreyen yo otou la. Amen, amen. Yo pa t ap bay manti lè yo di, amen, Jebisyen yo, Etyen yo, tout rete nan zòn nan. Amen. Yo te ba w deskripsyon vrè. Semèn dènyè, nou t ap di w ke pandan yo bay deskripsyon vrè a, te gen yon Kalèb. Amen. Kalèb te wè bagay la odela de sa l te wè dans le naturel. Caleb spoke beyond the natural. Caleb spoke as a brave man. Kalèb pale kòm yon òm brav, yon òm kouraje, li di se vre. Tout rapò yo se vre. Sa w wè a se sa. Mesye yo pi gwo pase nou. Sa yo se sont des géants. Nou menm nou an Ayiti yo di ti nen. When the people don't really grow much. Yes. Yo ti nen devan sa nou wè yo. Men yon sèl bagay, n ap monte e n ap pran zòn nan. Ah! Kalèb di, gade, m konprann sa. Men puisque Dieu a parlé, se Dye te di ke, amen, m ap ba nou peyi sa pou peyi pa nou. M pa bezwen konn ki moun ki nan peyi a, piske Dye te di l ap ba nou kòm peyi pa nou. An verite, Bondye m nan pa konn manti. Ce qu'il dit, sa bouch a di, sa men l akonplira. Oh, yes! Kalèb di, Bondye m nan pa konn bay manti. Bondye m nan pa pran nou an Ejip pou l vin mennen nou bò isi pou nou pran wont. Non, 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 non. Kalèb di, Bondye m nan pa sèvi konsa. M pa sèvi yon Dye konsa. Li p ap kite moun wont. Kalèb di, n ap monte. Kalèb di, n ap monte. Kalèb di, n ap monte. Kote moun brav yo, n ap monte. E n ap pran pozisyon. N ap monte. N ap konkeri. N ap monte. N ap avanse. La victoire est à nous. N ap avanse. Pandan m t ap li pawòl lan, nan semèn nan m te preche, Paix vous soit. Peace be with you. Shalom. Pandan ke m ap revize, Lespri Senyè a voye m nan Jòb 42, vèsè 2, tande yon pawòl ke Jòb te di. Jòb di, Je reconnais que tu peux tout et que rien ne s'oppose à tes pensées. Ah, ou pa la, non? Job 42 verse 2. Jòb di, I know you can do all things, and no purpose of yours can be stalled. Job said, I know you can do to all. Je reconnais que tu peux tout. Rien ne s'oppose à tes pensées. Tu es le Très-Haut. Je reconnais ta sainteté. Je reconnais ta majesté. Tu es le Très-Haut. Je reconnais que tu peux tout. Rien ne s'oppose à tes pensées. Amen. Tu es le Très-Haut. Amen. Je reconnais ta majesté. Je reconnais ta sainteté. Tu es le Très-Haut. Bat bravo pou le Très-Haut. Bat bravo pou le Très-Haut. Be brave. Kot moun k ap brave yo maten an? Amen. Kot brav mwen yo maten an? Kot moun ki brav nan sal la maten an? Kot moun ki sou Facebook yo k ap tande m maten an? Amen. Oh, alelouya. M pa konn vè ki lè w ap tande, men maten m pa konn kisa w t ap andire, kisa te parèt kòm yon defi pou ou menm, men soyez des braves. Sois un brave. Je reconnais que tu peux tout. Rien ne s'oppose à tes pensées. Tu es le Très-Haut. Je reconnais que tu peux tout. Rien ne s'oppose à tes pensées. Amen. Le Très-Haut. Amen. Nan Nonb 14, kote nou li, se toujou listwa la k ap dewoule. Malgre ke Kalèb di ann avan, men te gen anpil moun ki pa t kwè. Gen anpil moun se sou woulib yo te ye dèyè Bondye. Gen anpil moun se dèyè manje yo te ye dèyè Bondye. Gen anpil moun se dèyè sa Bondye te ka fè pou yo. Gen anpil moun se nan foul lan yo ye. Maten gade ti w nan foul lan tande. Ou bezwen de Kalèb, ou bezwen de Jozye. Amèn, alelouya. Paske gen de difikilte w ap rankontre, ou bezwen yon Kalèb. Gen difikilte w ap rankontre, ou bezwen yon Jozye pou kanpe. Menm jan Senyè a te di, gade Jozye, mete gason sou ou. Gade Jozye, met kanson sou ou. Gade Jozye, mete kanson sou ou. Gade pastè Wesly, mete fanm sou ou. Ay, ay, ay. Oh my God. Oh! Yes. Yes. Mesye dam yo kòmanse ap fè bwi nan zòrèy Jozye e Moyiz. Bwi! Kè bagay rèd sa lè pèp ap fè bwi nan zòrèy ou. Se kont pou fè w cho. Se kont pou fè w fou. Gen de bagay ou tande li ap pale, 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 pale. Se kont pou fè w pran lari. Poze. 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 Poze w. Mesye yo kòmanse pale. Yo pale. Yo tonbe ap fè bwi. Oh, Bondye fè nou rive la. Lè vini. Bondye ap fè sa. Kot Bondye? Y ap di pa gen Bondye. Se nan mizè l te mennen m. M pa t ka rete kote m te ye a. M ta ka tou mouri la. Poukisa m te oblije fè tout pakou sa a? Poukisa tout dezè sa a? Poukisa tout dlo nan je sa yo? Poukisa tout tristès sa yo? Poukisa imilyasyon sa yo? Poukisa angwas sa yo? Bon, m te ka tou mouri kote m te ye a. Poukisa, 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 poukisa? La parole de Dieu dit, Moïse et Aaron tombé à genoux, visage contre terre. Se siy de priyè. Gen de sitiyasyon w pa konprann, w al devan papa w, yo tonbe ajenou, on signe d'humiliation, on signe d'humilité, signe de prière. Amen. Siy konbatan, gen de konba w ye, ou konprann, gade, ou chache la présence de Dieu. Gen de konba w ye, ou chache direksyon nan men papa w. They fall on their face. Sign of humility. Sign of humiliation as well. Sign of prayer. Sign of reverence. They go before the Lord. Yo pa parèt a lestomak yo, Senyè, m konn kijan m sèvi w. Pa fè m bagay konsa. Yo tonbe ajenou. Oh my God. They fell on their knees. Amen. Oh my God. E mesye yo di, Senyè, yo di, si l'Éternel est favorable, il nous mènera dans ce pays et nous le donnera. Si l'Éternel est favorable. Si l'Éternel est favorable. If the Lord is pleased with us, then he will bring us unto this land and give it to us. Si Senyè a favorab, pandan yo nan priyè lan, wi, y ap di sa. Yo ajenou an, vizaj kont tè, yo di, si l'Éternel nous est favorable. Si Letènèl nou an se Bondye nou an. Si Letènèl, amèn, si nou jwenn gras a Senyè a. Si nou jwenn gras aux yeux de l'Éternel. Amèn. N ap prale e l ap ba nou l. Sa se pawòl moun ki brav. Malgre sitiyasyon pa t parèt fasil. Imajine, Labib pa mande, pa di nonb des enfants d'Israël. Li di le peuple. Sa vle di tout ladan yo, lè fini nan moun ki pa t ladan yo a Dye distenge. Li di Jozye, Moyiz, Aawon, Jozye, Kalèb. Mezanmi, kat wi. Anfas on foul k ap fè bwi nan zòrèy yo. K ap fè bwi, k ap fè eskandal. Kont pou tèt ou ta fou. Timilt. Kri. Mesye yo di, Senyè, si l favorab, si nou twouve gras a tes yeux, si nou twouve gras nan zye w, w ap fè l pou nou. N ap prale. E Senyè ap ba nou l. Sa m renmen nan lapawòl, li di, gade, pandan pèp lan prè pou lapide, la gloire de l'Éternel envahit. Pandan pèp lan prè pou lapide. Pandan, sa se yon wòch, wi. I should have have a rock. Pandan prè pou voye l. La gloire de l'Éternel envahit. He is an on-time God. Dye se yon Dye a tan. Dye se yon Dye a tan. He is an on-time God. Pa panse lè w reta nan dosye w lan, tande. Pa panse lè w reta. Don't think that he's delaying. He is an on-time God. Li kite w fè règ pale anpil. Li te gen dwa show up avan lè. Avan tout pale anpil sa yo, li te gen dwa parèt, montre lestomak li, lè fini lapè. Lapawòl Dye di, o moman yo kòmanse prè pou y al lapide mesye yo, paske yo bezwen chwazi yon lòt chèf, paske sa yo bezwen an, yo poko ka jwenn li, yo prè pou y al lapide, wòch nan men yo, o m pa konnen nan ki sitiyasyon w twouve w, amèn, wòch deja la, ènmi an deja kanpe pou l lapide w, amèn, amèn. Se sa fè gade chache Bondye, tande, gade chache Bondye, tande, gade chache Bondye, tande, pa rebèl a Bondye, tande, rete nan volonte Bondye, tande, rete nan lakay Bondye, se li menm k ap defann ou. Se li ki defansè lan. La gloire de l'Éternel parèt. Which means that the presence of the Lord showed up. Which means that the power of the Lord showed up. La gloire de l'Éternel, c'est la présence de Dieu. La gloire de l'Éternel, c'est la puissance de Dieu. Sois des braves maten an. Atravè Labib, gen plizyè moun ki te montre ke yo te brav. Maten an, m vin ankouraje w de nouvo. As I was praying to see what am I gonna say, God says the message was not finished. You must continue on the message. Te gen yon nonm yo rele David. David anfas diferan difikilte. Dye chwazi David. Pandansetan ènmi an pa dakò. Dye chwazi David, ènmi an pa dakò. Sa w tande a, ènmi an dèyè tiye David. Ènmi an pa dakò pou se David ki pou pran wayote. Ènmi an kanpe an kwa. Men Dieu est toujours notre défenseur. Dye toujou parèt a lè pou l defann pitit li yo ki antrave. Dye toujou parèt, il est un berger. Wòl bèje a lè mouton yo an danje. Amen. Wòl bèje a se pou l rale mouton yo nan kwòk bèje a, nan kwòk ènmi an. Se wòl bèje an sa. The job of the shepherd is to pull the sheep from the lion mouth. Anfas danje, before danger. And God did it over and over for David. But David showed how brave he was before the Philistine. David montre kòman l te yon nonm ki fò, yon nonm ki brav devan Filisten. Nan 1 Samuel chapitre 17, 1 Samuel chapter 17, go with me. Nan 1 Samuel chapitre 17, oh, ou konnen, m renmen pasaj lan. Last week I thought that God was gonna have me reach there, but hold it on for today. Nan 1 Samuel chapter 17, les enfants d'Israël nan batay. Labib di, Filisten yo kòmanse ap manke les enfants d'Israël dega. Y ap manke les enfants d'Israël dega. Oh, yo kòmanse manke dega. Lè David parèt sou plas, the Philistine, and then in particular, Goliath, yo kòmanse ap enjire les enfants d'Israël. Y ap pase yo nan rizib. Oh, yo kòmanse ap di, oh, oh, gade yo. Yo kòmanse ap pase yo nan tenten. Menm jan gen anpil moun k ap pase yo nan tenten kounye a. Oh, menm jan gen anpil moun k ap pase yo nan rizib kounye a. Like right now, a lot of people are looking at you and down, looking at you, downcasting you. Teasing you, mocking you. Second chance, second chance. La parole de Dieu dit dans 1 Samuel chapter 17, verse 30. I won't have to read the whole thing. Let me just do 31. Alléluia. Lorsqu'on eut entendu les paroles prononcées par David, on les répéta devant Saül et il fit chercher David. Verse 32, verse 32. David dit à Saül que personne ne se décourage à cause de ce Philistin. Ton serviteur ira se battre avec lui. Men aksyon brav lan, wi. David di, pa kite pèsonn moun dekouraje w anfas sitiyasyon sa a. Pa kite pèsonn moun dezespere anfas sitiyasyon sa a. Pa kite pèsonn moun twouble anfas sitiyasyon sa a. Don't let no one trouble in face that situation that they are facing. I will go. I will fight. David di, "Your servant will go and fight him." David said, "Your servant will go and fight Goliath. Your servant will go and fight Goliath." Sèvant ou prale, li pral batay avèk jeyan sa. Pa bliye lè David t ap wa. Pa bliye lè Samuel t al chwazi, t al pran David. Pa bliye, David pa t a la hauteur pou chwa de wa. Sa vle di David pa t gen stature. David pa t gen height enough. And remember we told you that they were giants. Semèn dènyè nou te eksplike w ki moun Anak yo te ye. David kounye a devan yon jeyan. David di, m pa pè. M pral bat. M pral goumen avè l. E sesi m ap genyen. M pral batay avè l, m ap genyen. Oh my God. M pral batay avè l. David pa t gade size Goliath, men David te gade gwosè Bondye ki anndan l nan. Gwosè Bondye pa konn pran presyon devan gwosè Bondye ki konn batay lan, devan gwosè Bondye ki non l se Jewova Sabaot. David konnen l te gen Jewova Sabaot avè l. David te konnen l te gen Jewova Sabaot. David knew that he had Jehovah Sabaoth. Jewova Sabaot pa konn pèdi batay. Jewova Sabaot pa konn pèdi batay. L'Éternel des armées. Se non l sa, L'Éternel des armées. He is the Lord of hosts, L'Éternel des armées. David di, Sabaot avè m. Li gen dwa parèt envizib, men l avè m. He might be invisible. They don't see the army around me, but I'm not alone. They don't see the chariot around me, but I'm not alone. Ah, my God, my God, my God. Amen. Yo pa wè kalte lame ki antoure m, men m pa pou kont mwen. An verite, m pa pou kont mwen. Yo pa wè lame a. Si yo te gen zye espirityèl, yo pa t ap avanse, yo t ap pè, paske yo t ap wè lame a. Amen. Sa fè gade sa ki avè w lan pi fò, tande. Sa ki avè w lan pi gran, Second chance. Sa ki avè w lan pi fò. Sa ki avè w lan pi pwisan. Sa ki avè w yo pa wè a, li pi gran, li an pi gran nonb. Non, se Letènèl dèzame. David di, m pa pè. I'm going. Yes. Nou tout mèt ret dèyè m prale. David di, m pa pè. Je sais en qui j'ai cru. I know in whom I trust. M konn ki moun ki Bondye m nan. M konn ki moun ki Senyè m nan. M konnen l pa konn pèdi batay. Li p ap lage m nan won. Li p ap abandone m, li p ap kite m sèl. Li p ap kite m pèdi batay. Lefè se nan non l m prale, m pa ka wont. Filisten se ènmi. Depi w tande Filisten se ènmi. M pa konn kisa t ènmi w non, m pa konn kisa, amen, ki kanpe devan w tankou defi. N ap pran yo. Te gen yon ti fraz Ayiti, timoun nou Gonayiv, n ap grandi, mache pran yo, Doktè Franswa, mache pran yo. Ou konnen moun Ayiti fè chante a tout koze? Mache pran yo. M pa konnen nan zòn pa w lan, m te konn tande ti chante sa a nan Gonayiv. Mache pran yo, Doktè Franswa, mache pran yo. Mache pran yo. David di, m ap mache pran n. David di, m ap mache pran n. David di, ou pa bezwen. Sayil menm nan pè. Sayil di, ban m abiye w, pitit, ban m abiye w pou w pa pran zam. David di, ou pa bezwen pè. Kiras lan sou mwen. Ay, ay, ay. Ou pa bezwen pè pou mwen. Kiras lan sou mwen. Ay, ay, ay. Ou pa bezwen pè. The breastplate. plate is on me. Amen. You don't have to be afraid for me. I don't need no other equipment. I don't need nothing else. I just need the presence. Oh my God. M pa bezwen anyen. M senpleman bezwen prezans lan avè m. M pa bezwen gwo bagay sa yo. Y ap fè m twò lou. M senpleman bezwen la présence de Dieu. Ay, ay, ay. I just need God's presence. Oh God. Oh Lord. I just need the presence. Jesus, I just need the presence. I don't know about you, but I just need the presence. Oh my God, I just need the presence. Oh, I just need the presence. M pa konn si w konn fè eksperyans lan. Lè prezans lan fè yon ti rekile w, ou febli, ou kapon. W ap mache nan kay lan, ou limen tout limyè, ou pè. Lè prezans lan ekate w. Ènmi an poko menm pale w, sispèk li nan zòn nan, w gentan kraponnen. Oh my God, come on, come on, come on, come on. Lè prezans lan ekate w, gade woy. Tout ti bri fè w pè. Tout ti bri fè w kouri gentan. Kòm isi, jan stil kabann yo fèt lan, m pa kwè moun ka rantre anba kabann. We gotta change that, paske ou konnen, kache anba kabann lontan. Men lè prezans la avè w, ou opilan, ou sans ou fò. Oh, amen, alelouya. Lè prezans la avè w, ou kapab di, avec Dieu nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Dans Psaume 68, la parole de Dieu dit, l'Éternel se lève et ses ennemis se dispersent. God arise and the enemy disperse. Ay, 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 ay. The Lord has arise. Oh my God. The Lord has arise. L'Éternel se lève et ses ennemis se dispersent. L'Éternel se lève. Ses ennemis se dispersent. Ah. My God. My God. Oh. Oh. I need the presence. I need the presence. Se prezans lan pou t ba w pase, byenneme. Se prezans lan pou t franchi avan. Se prezans lan pou t pase w dèyè, pou t pran devan pou avanse. Amen. Ou pa ka avanse a lestoma w, ou pa ka avanse avèk pwòp kouraj ou. Se prezans lan pou t ba w pase. Jesus. Oh my God, Jesus. Oh my God, se prezans lan pou t ba w pase. Oh, then the presence of God appeared. Then the presence in the chaos, the presence of the Lord showed up. Sa w tande a lapè. The presence of the Lord showed up. When the presence of the Lord showed up in a place, peace. Prezans Bondye parèt, la gloire de l'Éternel kouvri tant d'assignation an. My God. David di, m ap avanse, wi. Kote moun brav yo la? N ap avanse, wi. Amen. David di, non sèlman m ap avanse, m pa avanse konsa. David di, w ap avanse avèk tout koze w yo, ou chaje. M okouran w chaje. Ou pa la non. M okouran ou genyen, ou chaje. Ou gen moun k ap founi w, ou chaje. Ah, ou chaje vre. Ah, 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 ah. Ènmi an pa chaje vre. Ènmi an chaje vre. Ènmi an pa gen pàn zam, li chaje. Li pa gen pàn moun, li chaje. Li pa gen pàn lajan, li chaje. Men mwen, m ap avanse o non de Letènèl. Oh. Dayè, m pa entimide devan chaj w lan. M pa entimide devan relasyon w genyen yo. M M pa entimide devan lajan w genyen yo. M pa entimide devan nonb ki moun ki avè w yo. Ah, ou pa la non. M pa entimide devan nonb moun ki avè w yo, de gwo zotobre k ap sipòte w yo. Mwen menm m ap avanse au nom de l'Éternel des armées. M ap avanse au nom de l'Éternel des armées. M ap avanse. M ap avanse. M ap avanse. Démonstration de la foi. M ap avanse. Demonstration of faith. I'm walking through. Oh, hallelujah. I'm going forward. Demonstration of faith, Brother Windsor. I'm walking through. Oh my God, my God, my God, my God. M ap avanse. Sa se démonstration de la foi, Sè Nadine. M ap avanse. Ay, ay, ay. Ou genlè pa konprann. Sa se rele lafwa. M ap avanse. Amen. Alelouya. Paske mèt mwen avè m. Mwen pa pou kò m. Ou mèt wè m konsa, m pa pou kò m vre non. Ou mèt wè ti Wesline la, m pa pou kò m vre non. Nou pa pou kò nou non, Second Chance. Nou pa pou kò nou non, pèp Bondye. Ou menm k ap tande m, k ap sèvi Bondye fidèlman. Ou pa pou kò w tande. Kite ènmi a vanse non. Li konnen se pi a tout oyay. Kite l avanse non. Mwen menm sa t nan menm non. Oh my God. Se yon epe li ye. Kaya kanda rara ba sheke robo soha. Se yon epe t nan menm. Alelouya. Qui est la parole de Dieu. Avec la parole de Dieu, m ap avanse. Avec la parole de Dieu qui est yon epe à deux tranchants, m ap avanse. Oh, mama. Oh. Oh, Masaya, rararababa, sheke. Oh, konda, yararabasi, yararabasi. M ap avanse. Kot moun k ap avanse maten an la? Kot moun ki anfas de defi? Ènmi an gade. Strès soti pou touye w. Wè m ba w ti mo kapwa la. Strès soti pou touye w. Strès soti pou l gade pati avè w. Strès fè w pa dòmi. Strès fè w pa gen dòmi nan je. Strès fè w pa ka manje. Strès fè w men nan machwè. W ap kalkile. Strès fè w pa ka happy. Tèlman w anba presyon. Maten avanse tande. Ou mèt avanse. Ou mèt avanse avèk Dye. Ou mèt avanse avèk Dye. Ou mèt avanse avèk mèt ou an. Ou mèt avanse avèk Sabaot. Viktwa deja garanti. Viktwa deja garanti. Viktwa deja garanti. Viktwa deja. N ap avanse. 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 Pòl, se te yon òm ki te brav. Homme de courage. A man of courage. Paul was a brave man. Brave man. Pòl te si de apèl li. Pòl pa t ap kite pèsòn moun bloke l pou travay lan pa fèt. Paul would not allow anyone to block him, to stop him from fulfilling the work of God. Pòl di, m ap avanse. La parole de Dieu di nan Actes des Apôtres. In Acts chapter 23, Mesaj bay pou Pòl pa ale a Wòm. Menm jan w konnen gen de lè Dye gentan voye avètisman ba nou. Pòl di, m pa ta pral a Wòm pou bon plezi. Pòl di, se pa chill m ta pral chill a Wòm. E pa zanmi m ta pral bay, m ta pral wè a Wòm. M prale pou la koz de levanjil. Ain't nobody gonna block me. Ain't nothing gonna block me. Pòl di, si pou m mouri, m ap mouri. Oh, oh, alon moun brav. Pòl di, si pou m mouri, m ap mouri. Men m ap avanse. If I must die, I will die for the sake of God. But I'm gonna conquer. I'm gonna move forward. Paul was very brave. Pòl di, non, non, m p ap kite anyen. M p ap kite anyen ban m presyon. M p ap kite anyen entimide m. Pòl di, m prale. Pòl di, m prale. M pa konn konbyen moun. Mesaj menm bay pou Pòl nan Acts chapter 27. E pwofèt lan fè vizyon. Li wè Pòl anchene. Lè fini l di Pòl, se konsa w pral anchene, wi. Pòl di, m prale. Pòl di, m prale. Paul, you don't understand. There's chains waiting for you. I'm going. Oh, vwala. Paul, you don't understand. There's things waiting for you. You're gonna die. Paul said, I'm going. I'm going and accomplish the work of God. I'm going. M pral akonpli travay Bondye. M prale. M p ap pran presyon. M prale. E si menm pou m ta mouri pou lakoz de levanjil, m prale. M prale. Maten an, Senyè a ap rele des braves. God is calling out brave. Pòl di, kot sa nou pa ka sibi an la? Pòl kòmanse rakonte istwa l in 2 Corinthians chapter 11. Pòl di, pou mati m pase. Kot moun k ap kriye yo la, pou ti souflèt yo ba w? Kot moun ki prèt pou kouri, paske ènmi an di, ha! Pòl di, oh, oh. Pòl di, se pa de pran m pa pran, non. Bèt mòde m. M fè nofraj. Yo anchene m. Yo anprizone m. Yo ban m 40 mwens 1. Sa vle di 39 kout baton. Pòl di, m pran, men m p ap fè bak. M p ap fè bak. Pòl di, se pa pran, se pa de pran m pa pran, non. Men m p ap fè bak. Pòl montre kouraj nan chak sitiyasyon. Nan chak sitiyasyon, Pòl montre kouraj. He showed courage in every situation. Just like David showed courage. Just like Joshua, Caleb, Moses, Aaron showed courage. You too can show courage. You too can be brave. Pa kite anyen twouble w. Pa kite anyen twouble w. Pa kite anyen twouble w. Do not allow anything or anyone to trouble you. Do not allow, tande mo a byen wi, allowed. Sa vle di pa kite pèsonn moun pran dwa sa a pou arive twouble lespri w. Pa kite pèsonn moun pran dwa pou ta vin kraze w. Oh, pa la. Wè, I'm breaking down the word allowed. Pa kite pèsonn moun, pa bay pèsonn moun dwa sa a, otorite. M pa bezwen konn ki moun li rele, jan l rele, non l rele a. Pa bay pèsonn moun dwa, otorite pou vin twouble lespri w. Amèn. Pou vin kraze lespri w, pou fè w pa ka rive, fè w panse w pa ka atenn, fè w panse w pa ka rive. Pa kite pèsonn moun, Jòb di, m konnen m sèvi yon gwo Bondye, pa gen moun kapab kanpe devan m. Amèn. Oh, kòm di, pa bay pèsonn moun dwa. Oh my God, pa bay pèsonn moun otorite. M pa bezwen konn si l rele chèf, m pa bezwen konn sa l rele, ki non ki dèyè l. Pa bay pèsonn moun dwa. M pa bezwen konn saz li. M pa bezwen konn sa l posede. M pa bezwen konnen ki militè t avè l. M pa bezwen konnen ki lame t avè l. Lame t avè nou an rele lame dè sye, Letènèl dèzame. Yo gen yon ti lame. Nou menm nou gen dèzame. Dèzame. Oh my God. M bezwen moun ki, gade, ki that grab into what God is saying. Pou ta fè yon ti kouri. Kot pastè Kelly ta soti, pou ta fè yon ti kouri. Oh, they don't get it. Yeah, don't get it. Gen de bagay fò w fè yon ti kouri. Gen bagay fò w fè yon ti kouri. Amen. Yo gen lame avèk yo vre wi. Yo chaje. Yo chaje. Men nou menm nou gen lame de Letènèl. Lè vini di gade ban m pase. Gade, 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 sè King James ban m pase. Gade ou menm k ap tande m nan. Lame ki avè w lan di w ban m pase, ban m pase. M pran devan. Amen. Gade, drapo Jezi devan. Drapo Jezi devan. Amen. Alelouya. Drapo Jezi devan. Oh my God. M pa konn pou ou menm non, men m plante drapo m. Drapo Jezi devan. Oh my God. Drapo Jezi devan. Ou pa ka pa gen batay. Ou pa ka pa gen viktwa. Drapo Jezi devan. Drapo Jezi devan. Oh masaya rararababashe. Drapo Jezi devan. Ey ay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 . Drapo Jezi devan. Drapo Jezi devan. Drapo Jezi devan. Ay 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 ay. Drapo Jezi devan. Ou menm k ap tande m, met drapo Jezi devan tande. Oh. Wow. Drapo Jezi devan. Ou menm k ap tande m sou Facebook. Amen. Pandan w ap tande mesaj sa, pa kite pèsonn moun run you out of your city. Pa kite pèsonn moun run you out of your apartment. Pa kite pèsonn moun run you out of your school. Pa kite pèsonn moun run you out of your house. Oh, mama sakanda rarara sheke. Pa kite pèsonn moun run you out of your job. Oh, mama sakanda. Dènye fwa m tcheke Bib la, li di le pays est à nous, réclamons-le. Le pays est à nous. Kote w pile l, li ba ou l kòm eritaj. M pa bezwen kèk siyasyon, imigrasyon. Do not let no one run you out. No matter what your circumstance, do not allow anyone to run you out of where God has placed you. My God. My God. My God. My God. My God. Oh, Sokonda Yarada Baba Sheke. God has given you authority. Dye ba w otorite. David di, m pa bezwen tout ekipman sa yo, m ap mache. David di, non, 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 non. M pa bezwen tout ekipman sa yo. M sèlman bezwen Bondye. Sa fè David, gade, sa fè, gade, Moïse te di les enfants d'Israël, gade, pa rebèl, tande, so second chance, pa rebèl à la voix de Dieu, tande, mache nan volonte Bondye, tande, fè respè nou, tande, gade ou menm k ap tande, k ap mache a Bondye, depi w fè respè, ou pa ka pa gen viktwa, tande, fè respè, fè respè, fè respè, fè respè, rete lakay Bondye, rete nan volonte, rete nan sanktifikasyon, ou p ap pèdi batay. Ou p ap pèdi batay. Nan Detewonòm 28, la parole de Dieu dit, si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ses commandements que je te prescris aujourd'hui, l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations. Li di, gade, ou va beni nan antre, ou va beni nan sòti. Oh, la parole de Dieu dit, gade, ou p ap ke, w ap tèt. Ay, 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 ay. Ou p ap ke, w ap tèt. My God. My God. Take courage and be brave. Pran kouraj et soyez brave. Pran kouraj. Pèp k ap tande m nan, m pa konn sitiyasyon, Darline. I don't know what you going through. Amen. I don't know what you are facing, but I'm here to tell you, if God is for you, nobody can be against you. Amen. I don't know what you going through, my dear. I don't know what's making you crying. I don't know what's making you frustrated. But I'm here to tell you, if God is for you, no one can be against you. M pa konn sa k fristre w, m pa konn sa k fè w pè, m pa konn sa k boulvèse w, men si Dye pou ou menm, pa gen moun kapab kont ou menm. Oh, sakandarabasheke. Oh my God, I've been encouraged this morning. I have been encouraged this morning. Oh my God, I have been encouraged this morning. Ooh. Ooh. Wow. Si Dye avè m, pèsonn moun pa ka kont mwen. Si Dye avè m, m pa pè anyen. Kris nan bak mwen, m pa pè anyen. Kris avè m, m pa pè. Les fils de Corée chantaient: Dieu est pour nous un refuge, un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Quand les flots de la mer mugissent et écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle, elle n'est point ébranlée. Dieu la secoue dans l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fend d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. L'Éternel des armées est avec nous. The Lord of hosts is with us. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Oh my God. Oh my God. Oh, gade pran fòs sou maten. Oh my God, gade pran fòs sou maten. Oh my God, take strength this morning. Oh my God, take courage this morning. Pran kouraj maten. Leve kanpe maten. Pran fòs sou maten. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Li di Dye frape lestomak li. Li di arete. Dye frape lestomak li. Oh, nan dosye w la, m santi Dye ap frape lestomak li. Oh my God, nan sa w ye a, m santi Dye ap frape lestomak li. Li di gade arete tande. Gade Filisten arete tande. Gade demon arete tande. Dyab rasyal arete tande. Malfektè arete tande. Masonloj arete tande. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. Arrêtez. Stop it. Stop it. Who you think you messing with? Stop it. A kiyès ou panse w ap deal la? Stop it. A ki moun ou panse w ap mess la? Stop it. Who you think you messing with? Who do you think you messing with? If you have not heard, we are a chosen generation. If you have not heard, nou se zafè Bondye. Si w pa t konn sa, nou se zafè Bondye. Nou se pitit Bondye. Alelouya. Nou se moun chwazi de Letènèl. Ou pa ka manyen nou, ou pa ka touche nou. La parole de Dieu dit, ne fais point de mal. Ne touchez pas à mes oints. Ne fais point de mal à mes prophètes. My God. My God. Do not touch my anointing. Do not even try. I don't know who you are, but I am an anointing of God. I don't know who you are, but I'm a child of God. I don't know who you think you are, but we are children of generation. We are chosen generation. Oh, hallelujah. Oh, gade fè moun nan konnen. Li genlè pa konn ki moun ou ye. Amen, hallelujah. Li genlè pa konn ki moun ou ye. Lè yo te wè Jezi, yo di, oh, oh, sa se ti nonm Joseph la. Yo pa t konnen se l'oint de Dieu. Li pa t konnen se le Messie. Yo pa t konnen, alléluia. C'est Dieu lui-même. Yo pa t konnen. Yo pa t konnen. Yo di, oh, oh, ti nonm Joseph la. Gen moun k ap di, eh, eh, ti madanm sa, eh, eh, pitit sa, m konnen ras li, m konn kote l soti. No, you don't. No, you don't. No, you don't. No, you don't. I am a child of God. I am an anointing child of God. I am an anointing child of God. The last time I checked, you don't touch God's anointing. You don't mess with God's anointing. Paske lè w manyen pitit Bondye, va gen dife. Lè w eseye manyen pitit Bondye, dife ap pran. Lè w eseye touche pitit Bondye, dife ap pran. Lè w eseye ayakanda rara shekeroro so. Lè w ayakanda rara ba. Yeroro so. Yenana mama shikina. Yes, Lord. Yes. Oh, take courage and be brave this morning. Pran kouraj maten. Soyez des braves. Take courage this morning. Take courage this morning. Take courage this morning and be brave. Pran kouraj maten. Yes. Yes, pran kouraj. N ap avanse. Pèp Bondye a, n ap avanse. Pèp k ap tande m sou Facebook, Instagram, YouTube, n ap avanse. Pa kite Filisten ap kraponnen w, tande. Pa kite Filisten ap ba w presyon, tande. Pa kite Filisten ap pale anpil, tande. Pa kite Filisten ap joure w, tande. Ou mèt pa bezwen pè. Ou pa bezwen ap chache ekipman. Ou pa bezwen al voye mande. Ou pa bezwen al mande konsèy. Ou pa bezwen al pran avoka. Dieu est avec toi. Ou gen avoka selès la. Avoka sa pa konn pèdi dosye. Li pa konn pèdi batay. Amen. Avoka selès la pa konn pèdi dosye. Gade bra Bondye. Dye te di a Jozafa, tande, tande Jozafa. Oh, amen. Mwen tande twa nasyon leve kont ou menm. Ou pa bezwen pè, tande. M deja livre yo ba ou menm. Sa t avè w la pi fò pase sa ki avèk yo. Avèk yo des bras de chair, avèk ou menm les bras de l'Éternel. May God bless you this morning. Oh my God. If you are listening, you have not accepted Christ as your personal Savior. Trust me, you cannot do this by yourself. You need God with you. You need to accept God. All you have to say is, say, "Lord Jesus, I want you as my personal Savior. I confess that you are Lord. I want to take you as my personal Savior, to live for you, to walk with you." That's all you have to say. I give you my life. From now on, I want to live with you. I accept. That's all you have to say if you are listening. Si w ap tande m, ou poko gen Bondye sa n ap pale an. Bondye nou di ki avèk nou an. Lè l avè nou, nou pa pè anyen. Aksepte Jezi. Ou pa bezwen lòt bagay non, just di, Seyè Jezi, mwen aksepte w kòm sovè pèsonèl mwen. Mwen vle viv pou ou tout lavi m. Mwen vle remèt rès ti tan m ap viv lan pou m sèvi w dans les bons, dans les mauvais jours. Mwen vle lage lavi m ba ou. Mwen vle sèvi w fidèlman. Mwen rekonèt se ou menm ki sèl vrè Dye. Mwen rekonèt se ou menm ki Senyè e Mèt. E m vle ba w Senyè e Mèt de lavi m. Sa sèlman w bezwen di, wi. Sa sèlman. Ke Bondye beni chacun de nous-mêmes. May God bless each and every one of you this morning. Take courage. Si w te febli, si w se yon moun ki te febli nan wout lan, paske tèlman presyon te soti pou anvayi w. Amen. This is your time. I pray that this message, amen, strengthen you. Amen. Amen. M espere ke mesaj lan, pandan Sentespri t ap pale a, ou t ap rekonfòte. Pandan Sentespri t ap pale a, ou t ap pran fòs ou. Pandan Sentespri t ap pale a, gade ou menm ki te tonbe an defayans, ki te delala, paske w tèlman te anba presyon, anba anpil mepri, anba anpil atak, ke w ap pran fòs ou maten an. May God bless each and every one of you. God bless you. God bless you again. Take courage and be brave. God bless you.